Byenvini sou channel la pou yon nouvo videyo. Kote ke nan videyo sa, nou pral moutre w kòman pou kapab kreye yon channel YouTube de fason pwofesyonèl pou kòmanse fè lajan sou YouTube nòmalman. Men konn kòman pou kreye yon channel de fason pwofesyonèl se yon lòt bagay. Se sa k fè, nan videyo sa jodi a, nou pral moutre w kòman ou kapab kreye yon channel YouTube de fason pwofesyonèl e pou kapab lanse w pwofesyonèlman e konsa tou pou kapab kòmanse fè lajan ansanm avèk chèn YouTube ke w pral kreye a. Donk nou ba w garanti gen anpil bagay ke nou pral di w nan videyo sa ke petèt ou pat janm konn tande sou okenn lòt channel. Nan videyo sa nou pral aprann w tout sa. Se sa k fè, n ap mande w si toutfwa sijè videyo sa enterese w, n ap mande w pou w ret gade l jiska lafen, yon fason pou w kapab al dekouvri ansanm avè m kòman pou w kapab kreye yon channel YouTube de fason pwofesyonèl. Men si toutfwa w apèn twouve channel sa, n ap mande w pou abone ansanm avèk channel la, jan ke w ap gade l sou ekran, pou pa rate okenn lòt videyo k ap vini sou channel sa. Paske lè w fè sa, YouTube ap toujou notifye w de chak fwa ke nou poste yon nouvo videyo. San ke nou p ap di plis ke sa, n ap antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a, se kòman ou kapab kreye yon channel YouTube an 2022 de fason pwofesyonèl. Jan ke m di nou an, kreye yon channel se trè senp, men gen kèk bagay ke ou dwe konnen. Donk, m prale sou YouTube pou m kapab montre nou sa ke m pral di an. Trè byen, apre sa, mwen prale sou Chrome. Donk, nòmalman, m ap eseye koupe kèk pati, men m ap ba nou esansyèl yon fason pou nou kapab byen konprann videyo a an detay. M ap monte sou YouTube. Donk, nòmalman, lè m rive sou YouTube, sa m nan paj lan la. Nòmalman, ou prale adwat nan lèt ou a, ou prale klike sou la. Donk, m panse w ap kapab wè tou jan ke m ap zoume videyo a yon fason pou w kapab konprann. M ap klike sou J a anlè a ki se non an. Apre sa, m prale nan votre chaîne. Lè m rive la, ou di votre chaîne, ou peze sou votre chaîne. Apre sa, ou di créer une chaîne. La, yo di m ke chèn mwen an kreye. Men chèn sa kreye, chèn nan pa kreye pwofesyonèl. E n ap montre w osi kòman ou kapab rive valide chèn sa nòmalman pandan ke ou sou YouTube. Lontan, lè pou te kreye yon chèn YouTube pou te valide l, pou kapab rive mete minyati sou videyo ke ou pral poste an. Paske jan ke anpil nan nou k ap gade videyo sa konnen, se minyati a ki pèmèt yon moun plis enterese ke sou yon videyo pou kapab al gade sa ki gen anndan l. Donk si toutfwa lè w fin kreye yon chèn, ou pa valide chèn nan, m ba w garanti ou gen dwa fè X tan w sou YouTube ou pa janm pwogrese. Se sa k fè, jan ke m di nou an, li vrèman enpòtan videyo sa pou rete gade jiska lafen pou pa rate okenn detay ke nou pote pou ou anndan videyo sa. Lè ou fin kreye yon chèn, w ap bezwen byen parametre chèn nan. Pou parametre l, nou pral fè yon ti kout pye sou Chrome byen rapid. Men jis avan, n ap montre w kèk detay ke ou dwe konnen kote ke nou ye a la nan YouTube. Donk, sa ke ou pral fè, ou prale nan ti sin kreyon sa la. Gen yon bagay ki rele banè YouTube osinon banyè, jan ke yo di la an franse. Donk, si toutfwa lè ou fin kreye yon chèn YouTube, ou pa byen prezante chèn nan, m ba w garanti ou kapab toujou fè abòne, men tout moun ki rive sou chèn nan, l ap wè se yon moun ki pa vrèman konnen kisa l ap fè, li gen dwa lèse l pa menm rive abòne. Donk, jan ke n ap konstate a, sa se yon chèn ki apèn kreye, ki pa gen okenn videyo, e se si ki pa gen okenn abòne. Se jis pou m kapab moutre nou kijan w kapab kreye yon chèn YouTube an 2022 pwofesyonèl. Donk, mwen prale nan ti sin kreyon an. Epi la, kote nou wè ti sin kamera sa la, m ap klike sou li pou m kapab ajoute yon foto de banyè. Epi m prale anba la nan dezyèm opsyon an ki se sélectionner une de mes photos. Donk lè w rive la, w ap chwazi foto ke w ta renmen ki pou ale nan banyè w la. Donk nòmalman, yon foto ki pou banyè fòk li gen yon size ki se 16 pa 9. Ot ke sa, ou kapab toujou gen yon foto, swa ke foto vizaj ou osinon yon foto te travay pwofesyonèl. Donk si toutfwa se yon foto ou travay pwofesyonèl, ou p ap gen okenn pwoblèm pou mete l. Donk m pral eseye mete youn nan foto ke m gen sou telefòn mwen yo la. Donk pa enpòtan, nou pa bezwen wè yo, m ap oblije zoume yo. M ap chache yon foto, apre sa pou n kapab kopye. Ok, ann di ke m chwazi foto sa, e lè ke m fin mete foto a, donk nòmalman nou pral wè kijan l ap ye. La yo di sa se pou vèsyon òdinatè, si toutfwa moun ki pral gade videyo ki sou channel sa, se sou òdinatè ki ap gade l, men si se sou telefòn, men kijan l ap parèt nòmalman. Donk mwen espere ke nou tout k ap gade videyo sa konprann sa ke m ap di la. Epi m ap fè anrejistre. Donk nòmalman lè ke m fin fè anrejistre, w ap wè chèn nan kòmanse gen yon lòt bagay k ap fèt ladann nan. M pral nan menm kote a ankò pou m kapab montre nou yon lòt bagay ke n ta dwe konnen. Si n ap konstate, n ap wè ke gen yon lèt G ki se Gustave Jean. Donk nòmalman se non ki ke m te kreye email la ki tou reprezante sou YouTube. Men ou kapab modifye l si tout fwa ke se pa non sa ke ou ta vle. Ou prale nan ti sin kreyon an, epi w ap mete yon foto de pwofil osinon yon logo, depandamman de ou menm. M ap chwazi nenpòt foto la. M pral chwazi yon foto. M pran mesye sa. Apre sa, m ap fè anrejistre. Donk, nòmalman, jan n ap konstate a, foto a deja plen ekran, epi m ap fè anrejistre kòm imaj de pwofil. Yn fwa ke m fin fè sa, foto m deja prezante kòm foto pwofil. E kounya, kòman w kapab chanje non an, w ap toujou rete nan menm opsyon kote ke m ye a la. Ou prale la, w ap klike sou menm sin kreyon sa la. Epi la, m ap kapab chanje non chèn mwen an nòmalman. Si tout fwa sa ke w te kreye ansanm avèk kont email la, se pa li menm ke w ta renmen ki prezante sou YouTube. Donk sa a se trè senp e fasil pou kapab fè sa. Donk nòmalman mwen menm m pap chanje non pa m nan, m ap kite l konsa paske se jis pou m te kapab montre nou kòman w kapab fè tout sa yo de fason pwofesyonèl. Epi tou m ap fè anile paske se pa sa ke m t ap fè. Men jis avan nou al fon kout pye nan Chrome pou n kapab al montre w rès paramèt ke w dwe parametre pou chèn ou an kapab parèt pwofesyonèl e si tout fwa yon moun ap chèche l pou l kapab rive jwenn li. Jis avan nou fè sa, nou pral montre w kòman w kapab tou valide chèn nan avan ke nou ale sou Chrome pou n kapab al fin fè rès bagay yo. M prale sou kote yo make kreye a, sa vle di m pral kreye yon videyo, men se pa yon videyo ke m ap mete vre, se jis pou m kapab montre nou kòman w kapab tou valide chèn nan pandan ke w sou YouTube. M ap klike sou kreye, epi la m ap di mettre en ligne une vidéo, epi la m ap chwazi nenpòt videyo ke m gen sou galeri telefòn mwen an. Klike sou videyo sa. Apre sa, m prale anlè a la kote nou wè ki gen sin ki fèt tankou galeri epi ki gen yon sin plis akote l lan, m ap klike sou li. Donk, jan ke n ap swiv lan tou, si tout fwa w ap swiv, swiv zoom videyo yo yon fason pou kapab rive byen konprann sa ke m ap esplike a, yon fason tou pou pa bay tèt ou twòp pwoblèm, paske sa ke m ap esplike a li senp e fasil. Donk, m ap klike sou sa la. Epi la w ap wè ke yo di m validez votre compte avant d'obtenir une miniature personnalisée à votre vidéo, veuillez valider votre identité à l'aide d'un numéro de téléphone. Donk nòmalman si tout fwa n te pase sou Chrome, yo pa t ap ba nou, fè nou tou pase pa YouTube pou n kapab rive valide chanèl la. Sa ke m ap montre nou an la, se pa anpil moun ki konnen l. Men si tout fwa w ap swiv videyo sa, ou deja tou konnen l. M ap klike sou valide. Epi la, kòm yo wè yo prezante n Etazini, m pral chwazi peyi ke m ap viv lan. Donk, nenpòt peyi ke w ap viv la, ou menm w ap gen posibilite pou chwazi l. Donk, mwen menm m pa oblije mete nan ki peyi ke m ap viv mwen menm. Men ou menm ou kapab chwazi peyi ke w ap viv la pou kapab mete nimewo w la. Apre sa, y ap voye yon kòd de 6 chif ba ou, epi w ap kapab mete l, epi w ap kapab valide chèn nan nòmalman. Donk kounya nou prale byen rapid sou Chrome pou m kapab pral montre nou kèk ti bagay ke n ta dwe fè nan chèn nan jis avan ke nou kòmanse poste videyo sou YouTube. Ok, nòmalman lè ke w rive sou Chrome ou pral bezwen pou w ale nan 3 ti ba sa la pou w al mete telefòn ou an kòm vèsyon pou òdinatè, epi w ap klike sou vèsyon pou òdinatè. Lè ke w fin klike sou vèsyon pou òdinatè, sa se yon kont ke m gen ki konekte sou Chrome, m ap montre nou kòman pou kapab fè sa. Men pa bliye jan ke m di nou an, fòk ou konekte kont ke ou fin kreye, kont w ap kreye chèn nan, pou kapab konekte l sou Chrome. Paske majorite tout lòt bagay ke ou pral gen pou fè yo, se sou Chrome w ap fè tout. W ap klike sou sin sa la. Apre sa, nou prale nan votre chaîne. Sa w ap kapab konstate, lè ke m rive nan votre chaîne, m prale la, m ap eseye zoome sa la, m prale nan personnaliser la chaîne. Ok, nòmalman, lè ke w rive nan paramèt, alò, lè w fin klike sou personnaliser la chaîne, ou prale anba la, agoch, kote ki gen sin paramèt la, jan ke n ap wè flèch lan. Apre sa, m klike sou li. Lè ke m fin klike sou li, jan ke n ap konstate a la, gen yon pakèt opsyon. Opsyon sa yo, la premye opsyon an, yo mande w ki deviz lajan ke w ap bezwen ki pou lè ou kòmanse pral fè kòb sou swa ewo, sinon pèso, dola ameriken, etc. E nan chèn. Lè ke m fin klike sou chèn sa, n ap gade sa se yon chèn ki te kòmanse parametre, men ki pa gentan fin oke nèt. Èske l pa t fin oke? S on chèn ki gentan fin oke. Donk nòmalman, s on chèn ki gentan valide osi. Donk lè ke ou rive sou, lè ke ou rive sou nan chèn, w ap bezwen pou mete mo kle pou chèn ou an, an sòt ke lè ke yon moun ap fè yon rechèch sou YouTube pou l kapab twouve chèn ou an. Se sa k fè, nan premye enfòmasyon ke lè n klike sou chèn, ki se enfòmasyon jeneral, la yo mande w pou mete mo kle pou chèn nan. Ou kapab chwazi mo kle ki apwopriye ansanm avèk chanèl ke w ap fè a. Epi lè w prale nan paramèt pou kapab parametre dosye pou kapab jere kòmantè tout bagay. La yo mande m èske m ap verifye chak videyo ke m ap poste pou m kapab verifye kòmantè yo. M ap di non videyo m nan pa pou timoun. Epi la, epi moute anlè, tout bagay sa yo gentan fin oke, ou pa gen twòp bagay ke w ap fè la. Kote yo di konsa, aksè o fonksyonalite a, m ap klike sou li. Epi la, w ap wè ou oke. Donk sa ke m te sot moutre w sou YouTube la, si tout fwa ou pa t gentan tou fè l sou YouTube, yo t ap vin mande w pou w te fè l la, pou w te kapab valide chèn nan nòmalman. Oke, epi la m prale anba la ankò, kote yo di paramèt de mise en ligne an. Sa pa gen twòp bagay ladan l osi, men konsa tou ou gen dwa al chwazi. La a gen yon lòt bagay ki vrèman enpòtan ke ou ta dwe konnen. Lè ke ou fin klike sou paramèt de mise en ligne pa defo, ou prale nan paramèt avanse, kote ke ou pral chwazi chèn ou an. Sa ka rive se aktyalite politik ke ou pral bay, konsa tou gen dwa se yon bagay ke ou pral eksplike, depandamman de ou menm. Donk w ap gen pou chwazi youn nan bagay sa yo ke w ap gade a la. Si tout fwa se jeu de vidéo, mizik, etc. Donk w ap chwazi sa ke ou vle a. Donk si ou se yon kreyatè de videyo, m konseye w pran Pipo e blog lan, se li m panse ki ap vrèman bon pou ou. Epi m klike sou li. Apre sa, youn nan pati sa yo pa twò enpòtan. Gen yon bagay la ki enpòtan, kote yo ke yo di lisans. La se si tout fwa w ap bay moun otorizasyon nan videyo ke ou pral kreye yo, w ap di ke moun kapab itilize videyo yo san ke yo pa mande w pèmisyon. La ke yo, kote yo di lisans YouTube standard, moun nan ap oblije mande w èske l kapab itilize kontni w lan. Men kote yo di dezyèm opsyon an ki se Creative, m ap zoume l ankò pou n kapab wè. Kote yo di Creative Commons Attribution an, la a depi ke w ap gade yon videyo sou YouTube ou wè bagay sa anba nan deskripsyon an, sa vle di ou kapab itilize videyo sa nòmalman san ke ou p ap gen okenn pwoblèm ansanm avèk YouTube nòmalman. Apre sa, m ap zoume la, m ap annik jis fè anrejistre. E depi ke m fin fè anrejistre la, chèn ou an deja nòmal pou kòmanse fè videyo e pou kòmanse rantre de revni chak mwa nòmalman. Donk se konsa ou te kapab kreye yon chèn YouTube de fason pwofesyonèl an 2022 ki pa vrèman konplike men ki vrèman mande yon bon sans pou kapab lanse w pwofesyonèlman lè ke yon moun twouve w pou l pa wè se yon egare k ap fè yon bagay ke l pa konnen. Donk se la ke nou mete yon fen nan videyo nou pou jodi a e pou nou menm se te yon gran plezi pou ke nou te pote l pou nou. M swete ke videyo sa te aprann ou, n ap kwaze pou yon lòt videyo.